Filipo, mwen gen gwo nouvèl pou ou. Ki nouvèl ou gen pou mwen, tonton, konsa? Dimanch k ap 24 me 2026 la, Egliz Kominote de Dye pral òganize yon gwo sèvis mwason soti 7 è pou rive 11 è 30 nan maten. Ah bon, pral gen yon gwo sèvis mason pou tout bòs mason, pa vre tonton? Ah Filipo monchè, mwen pa di w mason, mwen di w sèvis mwason k ap òganize nan legliz la. Kisa sa vle di menm tonton sèvis mwason an, m ta renmen konnen kisa ki sèvis mwason an? Sèvis mwason an Filipo, se pral yon sèvis kote legliz la pral adore Bondye epi pèp Bondye a beni an pral pote anpil kado tankou bèf, kabrit, poul, kodin, mouton, bannann, fwi, pwason, legim, lajan, vèsèl, ak tout kalite lòt bagay ke pèp Bondye a pral pote pou adore Bondye avèk jwa, avèk lanmou, Filipo. Ebyen tonton, mwen genyen yon ti bèf m ap pote l bay Bondye pou sèvis Bondye a nan kay Bondye a. Sa w panse tonton? Bravo Filipo, n ap tann ou, n ap tann moun Koray, moun nan Wòch, moun Kakont, moun anba simityè, moun Osten, moun Giton, moun toupatou nan tout Akaya. Wi tonton, n ap tann tout dyaspora yo tou pou patisipe ladann tou.